ap gade a la cheri m yo, jodi a nou 5 oktòb, m pral al fè zong men m ansanm avèk zong pye m paske le 7 oktòb se ap anivèsè m. Se jou sa manman m te mete bèl tifi sa sou tè a. Epi peryòd. Ok? Ya m ap mennen nou ansanm avèk mwen. Sa vle di m ap fè yon vlog konplè pou nou. Tout sa m ap fè, m ap fè vlog la pou nou. Sa vle di nou wè depi le 5 lan la, m kòmanse ap filme pou nou. Jodi a nou 5 oktòb. Ann al ansanm avèk mwen. Ya, sa e rad m mete a. Sa e jan m tenye an, wè. M pral mete kach ne sa pou m ka rantre anndan. ¿Se puede retirar todo? Mañana le voy al doctor que tenía un mayorín por una semana. Cheri m yo, kounya la, mwen fini fè zong men mwen, nou ka wè. M fè zong men m, m fè zong pye m, m poko etire bagay la nan pye m. Yo vrèman bèl, men e konsa m te vle l. Yo, tout, tout, tout. The next day. Salut tout bèl moun mwen yo, kijan nou ye? Non pa mwen se Alika, jodi a mwen retounen ansanm avèk yon lòt diferan videyo pou ou. Videyo jodi an se yon ti vlog, fèt mwen pral rive ki ap 7 oktòb, men jodi a nou 6, m prale nan mall la, m pral achte kèk bagay pou fèt mwen. Rete branche ansanm avèk mwen pou nou ka wè kòman ti vlog la pase. M ap pran tout bagay pou nou, ann al achte avèk mwen. Kounya timoun m vin tèlman gon yon lanmou pou sandal sa men m pa renmen koulè sa non men m bezwen youn ki gen menm anndan ansanm avèk sa. Gade fòm yon sandal timoun. M pran sandal sa pou m moutre nou. Sandal sa bon pou moun ki kout. Cheri m yo nou wè. Tout sa se mall la. Kounya m nan etaj anlè. M te anba talè a. Jan n ap gade a la m te anba. Kounya la m nan anlè, nan etaj anlè a. Pou jous kounya m still pa ka jwenn ti rad la. E pa menm rad pou anpil kòb non, ti rad m bezwen pou jous kounya m pa ka jwenn li mezanmi. E sa fè m pa renmen vin achte rad wi. Lè w tande m vin achte rad, m gen pou m mache, m mache, pou m tèlman mache pou m sou. E non senpleman m ap fin sou, m ap santi m ap grangou mete sou. M kòmanse bon jan grangou an la. Wè. M kòmanse vrèman grangou. Nan store a la. Men sa m achte yo timoun, m achte bagay pou m dòmi. M achte yon bagay menm kò mwen pa konnen. Sa vle di lè m rive lakay n ap wè tout sa m te achte, ok. That's it. Linèt sa m pa konnen si l fè m byen. Paske m pa konn mete linèt timoun, paske lè m mete linèt fò di m toujou santi ke linèt pa fè m byen. M pa konnen kisa nou panse. Di m kisa nou panse nan seksyon kòmantè a. Èske linèt sa fè m byen oubyen l pa fè m byen? Na di m sa nou panse. Depi maten m ap mache nan mall la, m fatige, zye m fè mal. M pa janm ka jwenn yon ti rad ki ka gon, m ka wè m renmen pou m ta achte, pou m ta fè yon ti soti demen si Dye vle, jou fèt mwen an. Kounya m vin manje la pizza, m still poko jwenn rad la. Sa e sa m achte pou m manje a. M vin m achte yon ti fry ansanm avèk yon strawberry lemonade. M ap fin manje timoun, m pa konn si m ap jwenn rad la, si m p ap jwenn li. Men, m prèske fè tout jounen an deyò a, m poko janm jwenn rad la. Lè m fin manje, m ap pran nou. Jan n ap gade a la cheri mwen kounya la, m nan Dollar Tree an la. Mwen vin achte yon 2, yon 4, m panse n ap gentan konprann sa l vle di. Apre sa, m bezwen kèk ti bagay pou m fè yon ti kal dekorasyon tou piti. Apre sa, pou fèt la, m ap bezwen yon asyèt pou mete gato a. M ap pran san. M pa fè gwo dekorasyon, men m ap fè yon ti kras dekorasyon tou piti. Ti bagay tou piti. What is that? I mean, I can go to a different one. Se blat, se blat, m soufle, m fè yon ti dekorasyon. Tache sa. Ok, tache sa. Pran de la sa. M pa achte anpil bagay paske m pa fè fèt. Cheri m yo, jan n ap gade a la, nou ka wè mwen chita lakay mwen. Apre tout pakou m sot fè yo, m pral montre nou kisa mwen achte depi maten mwen nan lari an. M ap montre nou tout sa m achte. M pral nan store a, m achte sa. M achte sa e rad m achte pou bebe. Bebe pral nan playground ansanm avèk lòt timoun, m achte sa pou li. Ti sa la byen chè la. Konbyen kòb ou panse? M achte l 69 dola. Ti sa senpleman wi. Ya, sa e sa m achte pou bebe. Apre sa, men sa se lòt bagay m achte pou demwazèl la, pou l al kale demwazèl li. Sa 34 dola. Tout bagay isi byen chè wi. Apre sa, m fini ansanm avèk sa yo. M kwè nou wè. Apre sa, m achte sa pou mete pou fèt la. Kòm m di nou fèt la pral rive, youn pou mete nan tèt mwen, youn pou mete nan tèt bebe. E sa yo la. Apre sa. Sa se yon bone, nou konn fredi an pral rive. Epi tou, sa e bagay m achte pou m dòmi, pou m ka konnen. Pou m dòmi, pou m pa dòmi a bagay la tou gaye. Sa se yon lòt ti wòb mwen achte, cheri m yo. Anni, m pa konnen. M ka fè yon videyo pou m montre nou jan m ap mezire yo. Sa e devan, e devan wòb lan. Sa e devan wòb lan, sa e wòb lan. Sa se yon lòt bagay m achte, cheri m yo. M konnen nou ta renmen wè m mete sa. Men, se yon pantalon li ye. Epi tou, e m pa konn sa e de soutyen yo pa konn. Pa ap tou mete m deyò nan kay la timoun. Si l mete m deyò sou kont nou wi, si l mete m deyò nan kay la. M a konnen. M ap mezire l devan nou. M panse m ap fè yon videyo tou de si m mezire yo devan nou. Tandiske sa m t al achte yo, m pa achte l. M t al achte rad pou fèt mwen, m pa jwenn rad la paske m pa ka pran nenpòt rad pou fèt mwen, m pa konnen gèlè e sa m te gen la deja, gèlè e li menm m ap reziye m mete. Sa yon lòt ti mayo m achte pou mwen menm. Li gen fouk bagay sa yo. Apre sa, sa e linèt m t ap mezire nan store a, m te di nou pou nou di m èske l fè m byen, èske l pa fè m byen, m achte l kanmenm. Men m pa janm konn mete linèt paske m toujou twouve ke linèt pa janm fè m byen. Sa e sandal m achte pou birthday la. Mwen gen sandal, sa k pi rèd la, m poko gen rad. Nou wè pwoblèm timoun. Gen sandal la poko gen rad. Sandal la m achte a, ou ka wè, li fè pye m vrèman byen sexy. Eni, sa e sandal la. Ou wè l bèl? Sa e sa m achte pou bebe. M achte ti bòt sa pou bebe ka fredi a pa pral antre pou l ka, paske anndan l gen eponj ladan l, pou l ka mete lè snow a kòmanse tonbe pou l al lekòl li a. Sa yon lòt ti bagay pye m achte pou li ankò, pou l mete pye bebe, bebe se yon timoun li ye, men pye l vrèman long, m pa ka konprann bagay sa, se yon bagay estrawòdinè. Sa se yon bagay m achte pou mwen. Eyy! Sa m achte pou mwen cheri m yo, nou ka wè. Mwen jan moun yo konn rele l la, yo konn di l pantouf, m achte l pou m ka mete pou m al travay, m ka mete l avèk chosèt pou m ale travay. M vrèman renmen li. Epi l pa vann twò chè tou. M ap mete l m al travay, m al fè delivery. Sa son ti rad dòmi pou m dòmi, m mete nan kay la m dòmi. Apre sa, sa yo m panse nou te wè yo bay fèt yo ye. De sachè sa yo bay pou fèt la pou m fè ti dekorasyon. Epi m panse se tout lan sa, timoun se tout lan sa, men sa m achte yo. M vire kamera sou yo pou nou wè. Ay tout sa m achte yo, bagay sa yo. M kwè m montre nou tout bagay cheri m yo. M panse se la m ap mete fen ansanm avèk videyo sa. Rete branche pou dezyèm pati videyo a ki se ap pati kote fèt mwen ap ye. N ap koupe gato ansanm, n ap koule chanpay atè ansanm, nou pral nan restoran, nou pral manje paske m pap fè fèt. Men jou fèt la m pa vle rete pou m pase l konsa, pou m pa santi m twò raz nan kay la, m ap fè yon ti aktivite tou piti. Mèsi paske w te ban m sa ki te plis enpòtan nan vi w lan ki se tan ou te gade videyo a jiska lafen. Baww, n ap wè nan yon lòt videyo. Peace!